Donk sa vle di, prezidan Jovenel menn, ou konnen m, ou konnen m. Ou se prezidan nou. Menm lè mwen menm mwen pa nan opozisyon m pa nan, men m se yon frè levanjil, m se yon pastè menn. Ok? Men pastè pa vle di kannannan. Lè m pastè sa pa vle di m sispann ayisyen. M se yon frè kretyen. M ta sipliye w gason m. M ta sipliye w. M ta sipliye w. M ta sipliye w, m ta konseye w tou. Mon prezidan, prezidan Jovenel. Gen yon tèt chaje yo gen pou voye ba w la, pa pran l tande. Pa aksepte l. Pa aksepte l. Pa aksepte l. Gon bagay y ap vin eseye sou Ayisyen, pa aksepte l tande menn. Pa aksepte l. Met gason sou ou. Pa aksepte l. E ke Bondye pwoteje w, ke Bondye kache w. Sa nèg yo bezwen yo eseye a, se pa sou Ayisyen pou yo vin trase egzanp lan. Pase Ayisyen pa yon laboratwa. Nèg yo ap fè esè yo, se pou yo fè esè yo anndan laboratwa lakay yo. Men, m konseye w. Ilèvrè ke m konnen w gen anpil pwoblèm. Ilèvrè ke m konnen peyi a konplike nan men w. Men tèt chaje sa a, mon frè, pa aksepte l tande. Se konsèy frè Samuel Robuste voye bay prezidan Jovenel, son excellence en Haïti. Que Dieu vous bénisse, ke Bondye ba w konpreyansyon, ke Bondye met manto prezidansyèl la sou ou vre, pou w aprann di wi lè pou w di wi, pou w aprann di non lè pou w di non. Paske si w fè nou sa, Si w fè nou sa pou w al aksepte, pou w al pran presyon nan men kèlkeswa gwo lidè k ta gen sou latè ki vle, ki vin prezante w tèt chaje yo a sou fòm èd, l ap vini sou fòm èd, epoutan se pa èd vre. M sonje, non sèlman istwa sa ekri an liv, nan yon liv, gen yon movie ki te sòti ki rele Troy. Nan movie sa, si gen moun ki wè movie sa deja, te gen yon wa ki te Cupid. Misye toujou renmen lè y ap ba l bagay gratis paske l se wa. Gen yon lòt nasyon ki te an gè avèk li, epi ki fè l kado yon bèl, ki ba l misye, ki prezante misye yon bèl kado, yon gwo cheval ki fèt an bwa, e cheval sa tèlman gwo, li pi gwo pase Statue de la Liberté. Epi, misye antre cheval la ki fèt an bwa anndan lakou peyi lakay li, m ta ka di menm tou pre palè a. Epi, vwala ke anndan cheval sa a te chaje yon seri de gwo tirè delit, gwo sòlda, gwo nèg, nèg ki konn goumen. Epi pandan peyi a ap dòmi, pandan nasyon an ap dòmi, epi anndan cheval la. Si w vle verifye, al gade movie sa ki rele Troy. Ok, T-R-O-Y. T-R-O-Y, w ap wè sa. Epi sòlda yo sot anndan cheval la pandan lanwi, yo fè yon ti twou anndan cheval bwa a, epi yo sòti, epi yo asyeje peyi a. Epi yo asasine tout moun. Yo pran Troy, ki te vil, yo pran peyi Troy an eritaj, kòm byen pa yo. Gen de bagay yon moun ap fè w, ap ba ou mon frè, ou ka konprann se pou byen w, epoutan e lolo l ap lolo pou l lala w. Lè w se prezidan, Lè w se prezidan, met gason sou ou pou prezidan tande. Lè w se prezidan, ou wè mwen menm se pastè m ye, m gon chan desperans nan men m, m gon bib nan men m, men pandansetan m toujou rete ayisyen. Lè w se kretyen, sa pa vle di w sispann sitwayen. Lè w se kretyen, sa pa vle di ke ou sispann sitwayen peyi w, lè pou n pale pou peyi nou, se pou n pale pou peyi nou. Pa konsekan mon chè prezidan, tèt chaje sa a y ap vin prezante ba ou sou fòm èd la, menm si gen lòt moun li pral pwofite yo dè milyon, men ou menm se pou w kanpe, pou w di non. Pèp ayisyen gen sitwon lakay li. Pèp ayisyen gen jenjanm lakay li. Pèp ayisyen gen zonyon lakay li. Pèp ayisyen gen lam, gen lay lakay li. Pèp ayisyen gen bagay ki amè anpil la, m bliye non l, lalwa. O wi. Pèp ayisyen gen fèy solid lakay li. O yes. Ok? Pito n bwè te nou toujou. Pito n bouyi dlo nou toujou, pito nou bwè te nou toujou pou n chape. Paske si w ap al aksepte that so called vaccine, tèt chaje vaksen sa, se nasyon an. Se nasyon an y ap asasinen nan men w. E pa bliye ti bout tè sa ou wè nou abite a, se yon bout tè jiskaprezan lèzòt bezwen. Prezidan, se frè w ki ba w konsèy sa. Si w koute n. Ou ap vin gran nan istwa peyi a. Ke Bondye beni w, Mesye le Prezidan. Men malgre tou, nou pral lapriyè pou peyi nou pi devan. Talè konsa nou pral rantre nan lapriyè pou peyi Dayiti. Mwen menm, kòm anpil nan nou konnen pozisyon m deja, sur certains points de vue, m pa chita ap gaspiye priyè pou Ayiti. Paske m te toujou konn ap di, sou pwennvi politik, Ayiti pa gen pwoblèm priyè, men Ayiti gen pwoblèm jistis. Men nan sa Ayiti rive la, nou bezwen lapriyè. Paske byeneme, nou san defans. Nou san defans. Ou konn sa sa vle di san defans? Nou san defans. Nou san defans. Nenpòt avyon pase sou tèt nou la, yo simen sa yo vle. Nenpòt moun ka anvayi nou la. Yo fè nou, nou san defans. Sèl Letènèl nou gen. Sèl Letènèl. Paske nou pase 200 zan ap goumen youn ak lòt apre endepandans nou. Nou pase 200 zan ap goumen, ap dechire youn ak lòt. Bon, kounye a, men yon ènmi ke nou pa ka wè vin goumen avè nou, li sòti pou l masakre nou. Men nan sa n tonbe la a, etanke Ayisyen, nou dwe priye. Nou dwe priye pou n mande Bondye, lonje men gerisant ou. Lonje men gerisant ou, Senyè. Kouvri nou avèk men gerisant ou. Defann nou. Paske n konnen si Dye ap defann nou, an verite, kèlkeswa gran peyi k vin atake nou, Letènèl ap fè nou gras. E m konnen gen dèzòm de Dye, gen dè fanm de Dye k ann Ayiti k ap koute m. Piga sèlman rete nan Bib ak chan desperans. Fè nouvèl tou, mesye. Fè nouvèl tou pou n konnen nan ki tan nou ye. Fè nouvèl tou pou n konnen nan ki epòk nou ye. Dayè, lè nouvèl, dèfwa, lè n gade nouvèl, li oryante nou a priye jan n dwe priye. Sa pa gen diskisyon nan sa non, se verite m ap pataje avèk nou maten an la. Donk pi devan, talè konsa chèzami, nou prale lapriyè pou peyi nou Ayiti, dans le nom de Jésus de Nazareth. Merci Seigneur, merci Seigneur.